Kòmanse tape, tape bouch ou la. M pa konn sa selibatè sa yo ap griyen dan yo la nan afè. An nou aksyon. An nou aksyon, sa l te ye la menm. Bon, sa e nan tè a pa pou m fè l. Sa pa nan sa. Paske gen timoun la. Nou kite sa. Bondye beni w. Men nan nan kote nou prale a. Nou bann selibatè sou moun. Le Seigneur Jésus, li mete aksan sur la famille. Nou pa ka kite fanmi yo ale, ale, ale an degrenngòch. Fò nou toujou kanpe kòm bezwen timoun yo. Lè timoun yo rete, fò di sa w vle. Sa w vle m fè pou ou? Ji, manman w pa gen kòb pou l ba w ji, l ap ba ou l tèl lè. Men aprè l mande timoun nan sa l bezwen. Ou pa wè? Ou pa wè menm Jezi, menm Jezi wi, li konnen nonm nan malad bò pisin nan. Li konnen avèg la bezwen wè, pa vre? Men sa w konnen l di l? Sa w vle m fè pou ou? Jezi pase misye nan betiz tou wi. Sa w vle m fè? Ebyen se menm jan tou ou menm, ou bezwen aprann mande, cheri sa w vle? Madanm ou tou fò w mande sa w vle. Bon yon bagay m pa renmen konsa pastè, se lè nèg la pran pòz li nan yon jèn 120. Manti wi, di yo di konsa wi. Woy pastè. Raketè yo. Kraze fanmi an. Fi a nan yon jèn 120. Li nan yon misyon. Lè m fè fòmasyon sa e pou gwo pastè m fè yo. Gen gwo pastè k fè sa, yo fè mwa nan misyon. Ou tande koze? M te tande yon moun ki t ap di yon bagay, ki te poze yon kesyon, èske fi a ka separe ak Ak mari l? Kòmsi èske w ka viv nan yon peyi, madanm ou nan yon lòt peyi? Wi, ka sa ka poze pou sove. Pase fò entèlijan. Ka emèjennsi, ka ijan. Gen plizyè tip de lanmou. Gen lanmou a distans ki pi bèl ke lanmou pre wi. Wi. Ou konn ap viv nan ka yon moun li pa konn enpòtans ou. M pa al nan ensekirite non, pwoblèm ki mennen m nan non. Paske ban m bon pawòl. Si w ap viv nan peyi Dayiti, yo menase pitit ou pou yo kidnape l, nèspa? Epi ou di w ap vin isit, ou pran mari w, fò w gen prevwa. Kisa ou pral viv? Fòmasyon sa kap fèt la genlè yo ou bay vèsè yo pastè moun yo tandel men yo pa konprann. Lè w se père de famille, mère de famille fò w gen la prevwayans. Paske fò w prevwa maestro tankou madanm ou pral akouche la se pa jodi a pou ap panse pou li fò w gen bagay pou w di nan 1 an, nan 2 zan, nan 3 zan. Ou dwe pwofèt fanmiy lan. Yes ou dwe pwofèt fanmiy lan. Oh! Pa egzanp, pou si yo di m konsa, yo gentan menase pou yo kidnape pitit mwen. Epi, mari m ap travay, mwen m ap vin nan yon peyi, m pa gen manman ladan l, m pa gen papa ladan l. Kounye a m di, pou m sovgade fwaye a, m pran ni mari m, m vin chita nan Sendomeng avè l. Sa k ap ban n manje? Pa lafwa. Pa lafwa m ap vini. Lè m vini, m deklare o non de Jezi. W ap magouyè tou wi pa lafwa sa, lè w wè manje poko ka vini. Moun gen pwoblèm a moun yo wi. E sa k fè menm lè w wè moun nan nan yon travay, li di m ap kite travay la o non de Jezi pou Jezi ban m yon lòt travay. Ok. M dakò. W ap menase Jezi, sa vle di w ap tante l. Fò pa tante Jezi. Gen ka ijan. Fò prevwa paske wi mari m mwen avè mari m on lè map fè on sèl. Wi. Paske menm pap travay nan sèl yo. Map di nou sa. Nou pa janm bwòdè, nou pa janm fre, aprè Letènèl se gras a mari m wi. Wi. Gras a vye malere w. Non, gras a vye malere a. E map di w sa, genlè se Jezi k fè sa, m pa janm ka jwenn on travay serye nan Sendomeng non. Anyen non. Kounye a pou m te di mari m pou lamou de levanjil. L ap vin isi avè m. E m pa menm konn kote m ap voye l menm. Nan adjudan m pral voye l. 600 goud yo t ap peye. Al pase jounen. Yo t ap peye plis ke 600 goud. E mari m nan yon gwo djòb. Imajine w gad kòman l pran swen madanm ni. Hein? Kote w ye la gen vizyon vre pou nou fè yon sèl. E m ap di w sa, gen yon bagay m te di m sote sou li, m ap redi w li. Gen lanmou lwen ki pi. Ke lè lanmou an li. Gen fwa ou konn ap viv a mari w li pa konn enpòtans ou fon ti ekate l pou yon bagay. Lè w tounen nan kay la ou gon madanm tou nèf. Gen de fwa m konn rete malgre m mari sovaj wi. Men gen de fwa lè m rete m tande alo cheri m di wi cheri m retounen renmen ankò ou manje mon amour m di wi m manje cheri. Aprè 4 pitit wi. M te konn anba bouch li m pat konn mande m bagay sa. Cheri ou manje m di wi cheri m manje ou menm ou manje cheri. Kman bagay la ye? Pou l rete l di w, m anvi wè w la, ou p vini? M di l. Depi w di m sa tèt mwen cho, Chilan konn bay yo. Depi w di m sa, depi w di. Kòmanse kraze gode nan kay la, w ale. Ok, fò w entèlijan pou sove la fanmi. Èske nou tande sa m di a? Èske gen moun ki tande sa? Woy, men l gentan 9 è, e kesyon m pral poze. Pase, m ap di nou sa. Fanmi se yon bagay ki frajil, se yon ze l ye. Li bon pou manje, l bon nan bouch, men se jan w pral jere l la l ka kraze nanm ou. E gon jan w kraze fanmi an, ou mèt pran twal ou ranmase l, ou pa ka remete l jan l te ye an. E sa k fè, m te di w deja, pou sove fanmi w se yon priyè konstant li ye. Lè w pou sove lafanmi w, ou menm etanke kretyen, etanke kretyèn, moun Bondye, pou sove lafanmi w, se tankou se yon priyè konstant. Se yon priyè pèseveran li ye. Li pa ka fè echap. Tout ti sa w neglije nan fanmi ki pi piti, se li menm ki gwo lobo kaf. W ap peye li chè. E sa k fè, veye les choses les plus petites avan w al nan gwo bagay la. Woy! Èske nou tande sa m di a? Madanm ou pa twò granmoun pou ou, mari w pa twò granmoun pou ou, pitit ou pa twò piti oubyen pa twò gran pou ou, pou w gentan korije l, paske ou antre nan fòmasyon sur la famille. E m ap di w sa, m pral di sa pou tout gason k ap neglije madanm, pou tout fanm k ap neglije mari. Tande! Mwen malè pou ou. Menm jan w wè labib di ou mèt fò ou fè gon jou k pap pou ou a, se konsa l ye nan lafanmi ou mèt fò ou fè gon jou k pap pou ou. Veye tonbe w, veye veyès ou. Te gon avoka ki te fè yon fiyèl mwen yon bagay, te gon nèg ki te fè yon fiyèl mwen yon bagay, ki t ap, li te nan dray. La li nan dray. L ap bay rad nan dray. Men l genlè twonpe, li bay rad moun nan. Epi lè moun nan vin chèche rad la, li di sa se pa rad pa l la. Vrèman moun ki pran rad la, rad yo bèl, li p ap bay yo. Fò moun nan ta gen kè Bondye pou l remèt li. Kounye a vin oblije se ou menm ki sou kès la, se ou k pral remèt li. Lè ti dam nan di, konbyen kòb pou m ba w pou rad yo? Li di se Nouyòk li t al achte rad yo. Woy. L ap bay men konbyen pri rad yo vann. Tifi a gen pou l pase 8 mwa pou l peye l rad la. Lè sa twòp, m mache avè l pou m chache pou m wè se mesye a ta redui sou li. Okontrè se presyon nèg la ap ba li. Li tou pwofite pou l fè kòb sou li. Lè m al jwenn yon avoka, avoka di yon sèl bagay devan m, menm nèg la al rafredi, li di, gade byen pou w wè malerèz w ap fè sa. S on timoun lakay mwen l te rete. Lakay mwen m te leve l jan w wè Chilande avè m nan. Li marye kounye a gras a Dye. E sa k fè m beni Bondye pou sa, m pa gen jèn fi, jèn gason k pase lakay mwen pou pase lèd. Ou pa konnen? Avoka a gade mesye a, l di, gade moun w ap fè sa pou wè. Gade ou menm pou wè. Ou pa kwè nan jistis Bondye, pa vre? Li di, wè w mèt fè sa w fè a, mwen menm ki avoka m ap di w sa, veye granmoun. Tout sa w wè w gen kouraj nan lajenès ou ka fè. Veye vyeyès ou. Gon vyeyès k ap ret tann ou. Li rafredi nèg la pawòl la. Men se menm jan. W ap maltrete madanm nan jodi a, pa vre? Ou pa janm konnen. Mwen menm m te gen matant mwen. M pral ban nou moun mwen konnen. M gen matant mwen ki te gen mari l. Mari a te konn maltrete l. Bat li. Gon lè nèg la te di l avan w mouri ou gen pou kenbe sesi nan men w pou manje. Li make sa. Nèg la leve l al plase. Ou konn tande yon moun mari l konn kite l sa deranje l? Okontrè matant mwen santi se yon viktwa. Lè misye ap gaye gaye, m pa konn si se nan lari l kontra kèk vye bann ki bat li. Kote yo vin trennen l? Kay matant mwen. Epi pandan misye men gwosè pim vant li monte. Epi li t al nan jèn ame selès. Yo fon bagay pou li, l gon debòdeman k pran l. Non ame tèrès. Eskize m wi. Epi yo rele matant mwen. Sa w konn matant mwen di l? Jan w lò te sou de pye w. Pa t gen moun ki te ka pale avè w jan w te konn bat mwen. Di gad, li di gade m pou wè sa w te fè m. Misye ap bade nan twalèt la, li poko fin avè l. Li di l ou sonje w te di m avan m mouri an mwen gen pou kenbe sa nan men m? Men kounye a, men lanmou. Gade! Ou pa sansib pou madanm nan, pa vre? Veye vyeyès ou. Ou pa di Bondye, o, Bondye, m ap kite m malad mal nan men w, m ap gentan mouri. E sa w panse? Labib di sa w fè, w ap rekòlte l la. Mwen m di sa pou tout moun ki te gen kè di pou madanm ou, mwen si mwen aprè bagay sa ou toujou ret menm moun ou ye a, ou menm ou pap moun. On rès moun ou ye, ou pa moun. W ap maltrete nèg la, on rès moun ou ye, ou pa moun. Veye vyeyès ou. Veye tonbo w. La selibatè yo fon pye sou mwen pou yo pa gen moun yap maltrete yo menm. Gade! Ou wè, pye bwa bannann nan mèt gaye l gaye l gaye l gaye kote l vin mouri? Nan pye l. Ebyen nèg la pral mouri, tonton m pral mouri. Lè tonton m mouri, epi matant mwen, nou abiye tout, nou di men, ou pral nan antèman? Lougawou a mouri. Lè m gade m wè antèman ap fèt. E lòt bèlmè a, lòt madanm ni an, l ap kriye, m wè de pitit gason tonton m nan a yon plat manje nan men l, y ap manje m fè o, kot antèman an? Li di a m wè nèg la anndan wi. Wi. E li te konn kite m nan men manman m. L ap fè 15 jou, 22 jou, mwa deyò. Depi l te gentan ba manman m 25 goud. Ki pa menm vo pou yon jou l fin avè nou. Li pa mete nou lekòl. Se manman nou t konn tout bagay pou nou. E dizon di fòk nou parèt pase men latè a pyès moun pa vle antere l se yo k pral antere l. Li di m pa ka kite l pase l pot non papa m. Nou degaje nou rasanble. Nou fè antèman l, nou pa ka jete l pase nou gentan pot non l. Men sinon, nou pa t ap ka fè anyen pou li. Lè m gade m ap gad matant mwen. Yo di madanm mwen, bon ou ta fè yon ti kriye, li di bon kriye pa kenbe m. Ata mò a peye sa vivan an te fè. Paske l te mechan avè l. M sonje lè m te piti, papa m, papa m te gen yon bagay lakay li. E sa k fè, si w pa renmen moun nan, pa ret avè l. Si w gentan fin marye gen bagay paran pa ka ekspoze ladan l. Madam, mesye depi pitit ou marye, ou gade relasyon sa w te gen avè l la li fini, bagay w ap vin di pou ti pitit ou nan kont a mesye a vin pran pitit kenbe lakay ou, pa gen bagay sa. Non sèlman m pral wè kot l ap rete avè l sèlman pase m pa ka. Papa m, m sonje yon lè matant mwen, tonton m bat matant mwen. Epi matant mwen kouri vin lakay la plonplon li di, Jefra, Jefra m ap mouri, Jefra, Jefra kenbe m m ap mouri, pa m kite l fin kriye kont li pa m di mache al lakay ou. Li di ah Jefra ou move moun. Paske li konn kote l rete sèlmen. Li di l p ap touye w vre, m pa ka kenbe w lakay mwen, ale lakay ou. Li konn kote l rete. Malgre se papa m ki te leve l. Li konn kay la. E sak fè, menm si Henry pral kraze fèy bèk Chilann, Chilann w ap mete la. Ou pa ka vin jwenn mwen ankò. Woy. L'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme, tous deux deviendront une seule. Une seule chair. Longè, longè pat men. Dayè de gòl de bèk. Depi w wè ou fin pran l lan, ou pran l. Mezanmi, ebyen se menm jan. Si w pa gen kè maten, e lòm li ye. Se pa dwa l pou l ta fè sa l fè a non. Èske nou tande? Si se te yon kretyèn, moun Bondye l te ye, gen bagay li pa t ap fè. Men se lòm li ye, bagay la peke l. Moun legliz t ap fè li mal. Li sonje jan w te konn ap fè l kriye. Gen pawòl ki pa soti nan fwaye. Ban m di w pawòl. Menm lè w ta wè madanm ou ta gen yon vye odè, pa janm joure l nan zafè l.